Tilin, zanmi m, frè m, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Bonjou, bonjou MC Adji, e bonjou ak tout zanmi k ap koute radyo a nan moman, espesyalman fanatik emisyon sa a e Pap Aplike. Mistè Tilin, fè yon ti bouje, fè yon ti bouje, chanje de pozisyon pou m ka resevwa w byen. Yeah, m espere ke ou tande m byen kounya la. Yeah, la m tande w byen avèk anpil enèji. Brèf, ban m mande w non, kòman sa ye? Ebyen nou la, tankou jan n di l nan mizik lan, n ap kenbe. N ap kenbe. Sa va mache, sa va mache, sa tcheke. Monchè, avan m kòmanse ti pale sa nou pral fè a, monchè, kite m felisite w pou m di w ou grandi menn. Ou grandi anpil, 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 anpil. E monchè, felisitasyon, kenbe la. Mèsi, gen bagay ki dèyè k ap vini wi. Gen gwo bout tonton bagay k ap vini wi. Men ban m mande w non, mizik sa a n ap kenbe a, li soti nan pwòp estidyo w oudimwens se yon lòt kote travay la fèt ou gen toujou ladan l? E mwen travay de konsè avèk Maestro Williams. Donk mwen travay li mizik sa nan estidyo Williams ki se W2, WD Record. Donk se la m travay li. Ok, ok. Monchè, m pa vle di se sèl non, men brother sa a, m pa ba w manti, li rive sou mwen. Li fò. Bon bagay. Bagay serye. Yep. Mizik sa soti depi kilè la a? Mizik sa soti 26 jen ki sot pase an la. E se yon mizik ke m te konte soti pou anivèsè mwen. E nou tout konnen anivèsè T-Link se 7 jiyè. Donk, lè mwen te ap tande mizik lan epi gen kèk moun ki yo menm te prete zòrèy yo, ki t ap fè yon ti koute tou, yo di m yo pa ka tann ankò. Epi maestro a di pa kenbe mizik lan, lage l. Se yon mizik ke m te konte soti ak tout videyo. Men mank de posiblite fè mwen pa fè videyo a. Ok, ok, ok. Men kite m mande w sa, ann di yon jèn ayisyen ki laba, ki Santo Domingo, k ap fè mizik, e èske li konte sou medya ki Sendomeng yo, oubyen si li konte sèlman sou medya Ayiti yo, m pa konnen, rezo sosyo yo? Eksplike m enpe non, paske mwen menm m pa lòt bò a. Bon, nòmalman, kòman m ka reponn kesyon sa a, se, ou pa ka konte sou medya dominiken, paske medya dominiken yo pa jwe mizik ayisyèn. Pandansetan, medya lakay nou toujou gen yon espas pou latino, pou vann mizik nou ba yo. Egzakteman, se sa l pwoblèm. E nòmalman, yon jèn atis ki ap evolye an Repiblik Dominikèn, li ka konte sou medya ki an liy yo. Donk, alò se pa tout non, se pa tout. E donk, ou ka konte sou yo. Apa de sa, ou ka konte sou medya an Ayiti paske se fòk ou fè yon travay de kalite tou. Si w pa fè yon travay de kalite, se sa k fè mwen toujou ap di yo sa. E gen de jèn atis ke mwen rankontre avèk yo sou gwoup, mwen toujou di yo bat pou n fè yon travay de kalite e ke si nou pataje mizik lan, menm si n pa ta gen lajan pou nou pwomote l, men kanmenm depi travay la li pozitif, depi travay la bon, l ap rive sou moun e ke w ap jwenn yon animatè k ap jwe l kanmenm, menm si yo pa pwomote l pou ou, men. L ap rive kote l dwe rive a, m dakò, m dakò, bèl repons, ou vrèman entèlijan e avèk kesyon ki pa t kesyon de pyèj, men jan w reponn lan ankò brother m pa ba w manti bon ladan. Men pale m non de mizik lan, pou mizik sa a te pwodui, tèks lan, kòman sa te ye, se yon ti se touch pa w, oudimwens ou gen kolaborasyon sou mizik lan ankò, èske se sèl ou menm ki fè tout bagay oudimwens gen lòt atis ki envite sou mizik la ki mete vwa? Pou ekri se touch pa m, e pou aranjman, pou kesyon aranjman, Maestro Williams, misye ede m anpil pou kesyon aranjman. E se yon nèg ki toujou, lè m nan studio l, li toujou kenbe m. Ok, li toujou kenbe m. E gen de bagay m ale pou m fè, li di m non, pa fè sa, fè sa pito. E lè m fè l, m estime ke sa l di m fè an, se li menm ki bon. Ou konprann? Se yonn nan maestro ki kenbe m anpil nan mizik sa a. Donk, e pou pa gen atis envite sou li, se sèl mwen menm ki fè tout bagay yo. Ok, ok, antouka se byen menm. Men banm mande w kote ide a te soti menm? N ap kenbe. E ide a te soti pa rapò avèk jan vi an ye, Mwen fè yon eksperyans ki pèmèt aske mwen vini avèk ide n ap kenbe an. Eksperyans lan ki sa l ye? E mwen rankontre avèk de moun ki mal konprann mwen nan fason ke mwen menm fonksyone. E gen moun ki toujou panse ke fason w fonksyone, ou se yon moun ki ka fè nenpòt bagay pou lajan, e ou se yon moun kòmsi ki pa lwayal, yon moun ki pa dwat. Ou konprann? Men poutan moun nan pa konnen e se kòman w konprann moun an jeneral, kòman w konprann lavi a. Donk, pou mwen rezime ide an, e mizik lan, sètadi on moun k ap viv, ou sipoze rete tèt dwat. On moun k ap viv, ou sipoze fè sa ki, se vre m konnen li pa osi fasil, paske majorite moun k ap benyen nan milyon kounye a la, se sa ki pa dwat ke yo fè pou yo benyen nan milyon. Men lè ou fè 50 goud, ou fè l avèk swè fwon w, ou manje l san kè sote. Men moun k ap benyen nan milyon, moun k ap benyen nan milyon, kòmsi w ap fè yon lajan, yon lajan sal, menm si w manje, vant ou plen, ou pa janm alèz. Kè w pa janm kontan vre. Paske w toujou. Menm vant kase w ap genyen. Yeah. Ou p ap janm alèz. Ou konprann? E se sa k fè mwen di moun yo, ann eseye wè kòman nou ka kenbe, ann nou rete tèt drèt, ann nou pa fè lèd, paske lavi an bèl. Ou konprann? Se ide jeneral mizik la. Alo? Wi, sa va. Wi, ou te di talè a, finalman, èske videyo a Bon, jiska mentnan nou pa ka bay yon dat paske m pa vle fè, avèk mizik sa a, m pa vle fè nenpòt videyo. E m tèlman gen moun ki ap pale nan zòrèy mwen. E wè si m ta jwenn de pwopozisyon, tankou sou kesyon sèn, donk kisa n ka mete an tèm dide. Sa vle di m pa vle kòmsi fè yon bagay ki te la deja. E gen yon zanmi ki al eseye konpare mizik sa a avèk mizik yon atis ki rele, atis Gonayiv wi, Sony Vegas, se sa? Yeah, pati yon jou. Yeah, vwala. E mwen, Non, lè w ap gade sa w di anndan tèks la, avèk tèks mwen pati yon jou a, menm bagay vrèman, se sèlman tit yo ki chanje. Yeah, prèske menm bagay, men melodi yo chanje, e gen bagay ke w jwenn anndan pa m nan ke w pa jwenn anndan mizik Ti Sony an. Gen bagay ke w jwenn anndan mizik Ti Sony an, ou pa jwenn anndan pa m nan tou. Donk, w ap toujou jwenn diferans, men gen resanblans. Donk, se de zanmi kòmsi ki fè de kòmantè. E, alò yo fè kòmantè yo prive, mwen menm mwen toujou di yo fè kòmantè yo piblik. Ou konprann? Lè w fè l piblik, li pi bon pou atis lan. Sa ka pèmèt aske si atis lan pa t gen moral, fòk li monte moral li. Ann di moman an la, chak grenn Ayisyen bezwen jan de mizik sa yo. Mizik sa yo ap ede yo simonte, l ap kenbe moral yo on top men. Yeah, yeah, se sa. Men mwen di w sa non Mister T-Lin, kòman koneksyon w gen avèk tout pil fanatik ann di te genyen Ayiti yo? E se yon bagay m pa ka twò pwononse sou li non, paske Sa k pase? Ou konnen, se pa la menm choz, se pa menm bagay. Ou konprann? M pa vrèman, kòmsi m ta di w, se pafwa lè m fè ti live sou Facebook, gen kèk moun ke m konn rankontre, ki konn fè de kòmantè, ki konn toujou di, a, yo toujou la, yo pa janm tande m. E mwen, m di yo, m toujou la, n ap kenbe. Antouka, ann di voye moun yo al telechaje, al tande mizik sa a, e ba moun yo referans yo non, ki kote yo ka ale? Yo kapab sèlman ale sou YouTube, y ap ale sou YouTube, y ap tape Mister Chilling, n ap kenbe, epi konsa y ap jwenn nou live. Ok, ok. Ann di de lè mizik sa a soti la jiska dat, jiska mentnan ou satisfè de rezo yo? Jiska mentnan mwen trè satisfè, men gon bagay ke mwen manke, e se mwen ki pou fè l, e mizik pa konn sòti san ke ou pa fè pwomosyon l. Sa vle di, gon mizik la li poko pwomote, sa vle di, gon travay ke m dwe fè, paske m pa gon staff, m pa gon manadjè, M pa gen de moun k ap jere m, tout bagay yo se mwen k ap fè yo. Donk sa pran ti tan, gen de bagay pou m fè yo. Ou konprann? E se sa k fè tou m ap remèsye w paske ou ban m yon gwo sipò maten an la. E fòk mwen di moun yo, se pa lajan, e se love, se paske travay la pozitif ki fè MC Adji mete m anlè maten an la. Mwen se ou ye monchè. Menm lè nou ka fè yon mwa, 2 mwa nou pa pale, men lespri nou konekte. Yeah, yeah. Lè pou nou pale, nou pale, lè n ap pale, nou di sa pou nou di. Alèz, alèz. Maten an la, m ap di a chak grenn fanatik emisyon sa a, fanatik Hip Hop Aplike, fanatik MC Adji, ou se moun Gonayiv tou, voye mizik Gonayiv, voye mizik atis Gonayiv yo ale pi wo. Depi kounye a menm, rale telefòn nou, n ap just ale sou YouTube, n ap tape Mister Chilling. Mister, sa se ekri kòman, Mister Chilling? MISTER, Chilling, CHIDZING. Ok, nou pa mete T nan Chilling an, se CHI 2LIN. G. Ale sou YouTube lan, al abòne, epi ba atis lan love lan pou nou. Pa bliye, nan kòmantè yo, fè konnen se bon ap epi Ti Adji ki voye. Epi m garanti w sa w tande a la papa, travay la fèt wi. Avan jounen an la, avan jounen an la, m garanti w l ap met ti kou. M anvayi. Ya. An nou di, aprè mizik sa la, jiska jounen, jiska sèt dat, nou nan jiyè, setyèm mwa. Pa gen lòt pwojè ankò pou ane a? Gen bagay wi k ap vini pwobableman mwa out ou mwa septanm. Ok. Antouka, pa gen pwoblèm, fanatik yo mèt rete la, yo tann Mister Chilling. Men an atandan sa, m pa ba w manti, li bon, li sonnen byen nan zòrèy mwen, m sèten anpil lòt zanmi. E fòk mwen di moun yo tou, fòk mwen di moun yo tou, beat sa a se yon beatmaker afriken e ki fè beat sa a. E aprè sa, nou te lakay Williams, W2 Record. Ok, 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 bon bagay. E bay kèk referans non, Mister Chilling, pou zanmi yo ka rete konekte avèk ou. E pou zanmi yo rete konekte avèk mwen, yo ka jwenn mwen sou TikTok, Mister Chilling. E sou Facebook, y ap jwenn Renald Charles. Instagram, y ap jwenn Mister Chilling. YouTube, Mister Chilling. M pa konnen si li enpòtan pou m ta bay nimewo telefòn mwen, donk. Wè, sa pa p deranje. 849 +1 849 701. +1 849 701. 701. 44. 44. 77. 77. Ann reprann ankò, se +1. 849. 849. 701. 701. 44 77. 44 77. M sèten gen kèk fanatik ou te gen, lè w te ap reponn m konnen Radyo Gonayiv k ap refè l maten an la bro. Non, m konnen vil la monopolize quand il s'agit de MC Adji. Ah monchè, ah monchè, ou konn sa. Gen anpil nèg ki mande kote m jwenn pouvwa sa yo. Ebyen, li rete pou m di w mèsi, men m pa konnen si w gen yon dènye bagay ou t ap ajoute pou n te fini avèk entèvyou a pou jodi a. Monchè, se mwen menm ki pou remèsye w. Se mwen menm ki pou remèsye w. E dènye bagay ke m ap di avan m ale, m ap di moun yo lavi an pa fasil. Men bat pou n fè efò pou n kenbe tèt nou dwat, pou n pa antre nan sa ki pa sa, paske lè w fè sa ki pa sa, menm lè lavi an difisil, pi devan li pral pi difisil pou ou. An nou eseye kenbe tèt drèt, mache tèt dwat, pa fè sa k lèd, tchenbe rèd, pa moli. Bon bagay Mister Jimmy. Bòn jounen. Mèsi. À vous rappeler.